Paul, nou konnen l deja. Donk nan videyo sa a m pral montre w kòman ou kapab fè demann viza pou Nikaragwa. E jan m te di l deja, e Chilyen bezwen viza pou yo ale Nikaragwa. E Ajanten bezwen viza pou yo ale Nikaragwa. E Pewou bezwen viza pou yo ale Nikaragwa. Nou menm, nou pa bezwen viza, nou sèlman bezwen yon otorizasyon. Kiba tou bezwen yon otorizasyon. Donk, pou w kapab fè demann sa a, mwen pral montre ou kòman w kapab fè demann lan e kòman w kapab jwenn fòmil lan. Pou jwenn fòmil sa, w ap nik vini la sou Google. W ap ekri la formulario e Nicaragua. Konsa. W ap seleksyone premyè opsyon an la. Ok, imedyatman ou seleksyone premyè opsyon an, ebyen w ap kapab desann fòmil lan konsa. Si m ouvri l la, n ap wè l la, sa se fòmil viza pou Nikaragwa. Ok, la ou kapab ranpli l. Pou ranpli l, m ap montre w tou kòman ou kapab ranpli l sou yon laptop oubyen avèk yon plim san pwoblèm. Ok, la kisa yo mande? La yo mande siyati w, non w, fecha de nacimiento ki vle di dat de nesans ou, ki konbyen ane w genyen, nasyonalite w, yo mande lòt si w gen lòt nasyonalite, ou kapab mete l la, si w pa gen lòt nasyonalite nan nimewo 9 lan ou pap mete anyen. La yo mande pwofesyon oubyen ofis ki vle di ki pwofesyon w. La yo mande ki bò ou travay, la w mete kote ou travay, lugar de trabajo. La yo mande direksyon e la men la direksyon travay ou. La yo mande nimewo telefòn ou. La yo mande èske ou marye oubyen ou selibatè. La yo mande imèl ou. La yo mande direksyon ou. Ok. Ann desann la nan tipo de documento de viaje. La yo mande avèk kisa w ap vwayaje. Pa egzanp, si se avèk kanè chilyen an, w ap mete l la. Si se avèk paspò, w ap seleksyone sa. E pa bliye, fòk ou seleksyone paspò òdinè. Ou pa ka seleksyone paspò ofisyèl si ou pa gen yon paspò ofisyèl. Tipo pasaporte, lè ou seleksyone paspò, yo mande w ki tip, w ap di òdinè. Ok? Pa bliye, e sa li obligatwa, ok, paske li gen yon ti etwal wouj la, sa vle di li obligatwa. Ou seleksyone paspò, fòk ou seleksyone òdinè. La, kote ki di otro, w ap kite l konsa. Kote ki di país de emisión, ki peyi ki ba ou paspò sa a, w ap mete Ayiti. La w ap mete nimewo paspò a. La w ap mete ki lè yo te ba ou paspò a e dat paspò a ap ekspire la. W ap vini la, yo di posee residencia o visa vigente, la sa depan de ou menm. La w ap di wi oubyen non oubyen ambos, ambas, ekskize. País de residencia, ou rezide ki bò? Ayiti, Chili, Ajantin, Brezil, ebyen sa depan de ou menm. E nimewo rezidans ou, ki vle di si w rezide Chili, w ap mete l la. Lè nou pale de rezidans, rezidans pa vle di rezidans definitif, ki vle di kote w ap viv lan, se la ou rezide. Ok, kilè rezidans lan ap ekspire oubyen kilè yo te ba ou l, kilè l ap ekspire, kilè yo te ba ou l, kilè l ap ekspire la. Ok. La yo di w ou gen viza an Ewop, viza Schengen, non, ou pa gen. Si w pa gen, pa di wi. La yo di w lòt, si w vle. Li pa obligatwa. Ok, si w gen, ou di wi, si w pa gen, ou di non. Ya, la yo di w dato del viaje. Ok, la se dat vwayaj la. La yo di w fecha de entrada. Kilè w ap antre Nikaragwa? La w ap mete fecha de entrada. Nan sa yo mande nan ki bò, nan ki fwontyè w ap pase. Ok. La yo mande país procedente, kote w ap sòti, nan ki peyi ke w ap sòti la. W ap ranpli l. La yo di w mezzo di trasporto. O la w ap seleksyone mezzo di trasporto. Èske se sou veyikil ou prale? Èske se veyikil prive? Èske se sou bis? Sa depan de ou menm oubyen nan avyon. Ok, la yo di w motivo. Ou la ou kapab di se pou touris, se pou travay, se pou deporte, se pou relijyon, religioso men la, se pou medica, se pou familial, se pou etid, oubyen lòt, oubyen tramite de rezidans. Sa depan de ou menm pou kisa ke ou bezwen otorizasyon sa. Apre sa, la yo di dirección prevista en Nicaragua, ki vle di yon direksyon Nicaragua. W ap bezwen yon direksyon Nicaragua. La yo di w li obligatwa. Lè nou wè l gen ti etwal sa, sa vle di li obligatwa pou mete yon direksyon Nicaragua kote ke ou prale. Acompañante, wi ou non. Si w gen yon moun akonpanye w oubyen timoun, la w ap ranpli pati sa. Si w pa gen moun ki ap akonpanye w, pa gen timoun oubyen yon moun majè ki ap akonpanye w, ebyen, w ap kite sa konsa. Ou p ap ranpli sa. Kounye la, ou gen la pou mete telefòn ou, direksyon an, epi la ou pral siyen l. W ap siyen la. Lè w rive nan pati sa kounye la, se kòman pou fè demand lan. Ebyen, men imèl lan la. Ok, men imèl lan la. W ap fin ranpli fòmil lan, epi w ap voye l ale sou imèl sa. Ok, men imèl lan la. M panse li trè klè. E pou ou menm ki bezwen fè demand viza Nikaragwa, ebyen, mezanmi, mwen lage l nan men nou. Jan m toujou di l nan videyo m, mwen pa egoyis. Tout sa ou bezwen konnen, ou mèt kontakte m, m ap montre ou l san pwoblèm. Nou tout dwe konnen. E se pa sèl mwen menm ki dwe konnen, nou tout dwe konnen, konsa n ap avanse pi rapid. Ok, sa pral depan de peyi kote w ap sòti an. Si ou se sòti nan peyi kote ki gen fièvre amarillo, ebyen la ou kapab bezwen fè yon tès oubyen tès kowona, ok, 72 èdtan avan vwayaj la. Donk se sa. E kisa ankò m pral montre nou? E la n ap kapab verifye, la yo di dato de acompañante, de vwayaj lan, moun ki ap akonpanye w lan, ebyen w ap ranpli pati sa la. W ap ranpli sa pou moun ki ap akonpanye w lan. Donk la yo di, lè yo pale de fwontyè yo, ki vle di la w ap jwenn tout fwontyè yo an jeneral, si m ouvri sa pou ou, ok, si m ouvri sa, ban mwen, gade si m ka agrandi l, la, w ap jwenn tout fwontyè yo, e kote ke w ap pase pou antre nan peyi Nikaragwa. Ok, sa a mwen montre nou an, mezanmi, sa se pou yon Ayisyen oubyen Kiben ki kapab ranpli fòmil sa a sèlman epi pou yo voye l ale sou imèl sa a pou nou kapab fè demand viza Nikaragwa. Ann gade kounye an pou yon moun ki gen nasyonalite chilyèn, oubyen ann di venezuelyen, chilyèn, lòt nasyon yo ki bezwen viza pou yo antre nan peyi Nikaragwa. Ann swiv. E moun sa yo gen yon link, pa egzanp, m ap kite link sa anba videyo a, nou menm nou kapab verifye l, nou kapab antre sou li, sa se link lan. Ok. Ann di mwen se yon chilyen. M pral fè yon similasyon antanke yon chilyen ki bezwen yon viza pou Nikaragwa. Donk, avan ke mwen montre nou, m ap montre nou lis lan. Sa se lis peyi ki bezwen viza yo. Pami lekèl Chili ladan l. Donk, Venezuela, si nou ta ekri Venezuela, e Venezuela, n ap jwenn men Venezuela la. Men si n ekri Ayiti, n ap wè nou p ap jwenn Ayiti. Ann ekri Ayiti. Ayiti, Ayiti. Ou wè lè nou ekri Ayiti, yo di w li pa nan lis lan. Si n ekri Kiba tou, n ap jwenn Kiba pa nan lis la. Kiba. N ap jwenn, eskize, Kiba. Kiba. Ou wè, si nou ekri Kiba, n ap jwenn Kiba pa nan lis lan. E si nou ekri Francia, egzanp, Francia, Francia, n ap jwenn Lafrans ladan l. Donk, E se Kiba avèk Ayiti ki pa bezwen viza pou Nikaragwa. E kounye la, ann fè yon similasyon, tankou mwen se yon Chilyen, m ap fè demand yon viza pou Nikaragwa. Ok, si Chilyen an li menm oubyen Venezuelyen an, kèlkeswa nasyon an, l ap seleksyone la. Moun sa yo gen 90 jou. L ap vini la, l ap klike sou 90 jou a. Konsa. Apre sa, l ap vini, l ap klike sou Empieza ahora. Ok. L ap vini la, li di, ¿Cuál es tu fecha de llegada? Ki vle di, ki lè ou ta vle ale. Ann di, nou prale 24, 26 mwa sa, ok? ¿Cuál es tu fecha de regreso? Ki lè chilyen sa l ap retounen? Egzanp, l ap retounen 22 lòt mwa septanm, ok? Donk, l ap vini la, l ap mete email li. Pa egzanp, la mwen mete yon email. Epi, l ap klike la konsa. Nou pral gade ki pri viza sa. Pou chilyen, li gen yon pri. Pou tout nasyon ki bezwen viza yo, yo gen yon pri. Ann al gade, yo ba yo sèlman 90 jou yo kapab fè Nikaragwa. Ok. Ann ale la. Si n ale la, yo di pou moun nan mete premyè non l. Mwen mete yon non epi mwen mete kenpòt non paske se yon similasyon ke m ap fè. Yo mande sèks moun nan, mwen di maskilen. Yo mande fecha de nacimiento, mwen di moun sa fèt le 6 janvye ki ane 2001, egzanp. Ok? Lè w fin mete l la, w klike sou kontinye. Ok, lè w klike sou kontinye, la, yo mande peyi nacimiento, ki kote w fèt, mwen di Chili, paske m se yon chilyen. Peyi kote m rezide, mwen rezide nan peyi m, Chili toujou. Mwen klike sou kontinye. Ok, lè w klike sou kontinye, la, e pa bliye se yon chilyen k ap fè pwosesis sa, yo mande ki nimewo paspò. M ap mete CL. Mwen envante yon nimewo paspò, ok. Mwen envante nimewo paspò sa a. E mwen mete l. Mwen mete CL la an majiskil, jan l sipoze ye. CL, epi mwen envante yon nimewo paspò. Yo mande m kilè paspò sa a l ap ekspire. Mwen di paspò sa a ap ekspire le 4 mas 2020, 2030, egzanp. Ok? Kontinye. Ok. Lè yo di m kontinye, n ap gade la, yo di chilyen an, si l bezwen viza nan 24 èdtan, l ap koute l 29 dola. Sa se pou chilyen. Si l bezwen l rapid nan 6 è de tan, l ap koute l 52 dola 99. Si l bezwen viza nan 30 minit, yo ap ba li l, l ap koute 87 dola 99. Sa se pou chilyen. Donk si moun nan klike sou kontinye, ebyen li peye l nan, si l seleksyone l pou 30 minit, ebyen nan 30 minit chilyen sa a deja genyen viza sa a pou li vwayaje nan peyi pa Nikaragwa. Ok, donk la a, lè w fin mete l la, epi li pral fè verifikasyon. Lè li rive nan pati verifikasyon sa a, ebyen l ap kapab jwenn viza a san pwoblèm nan 30 minit. Sa se pou moun ki bezwen viza. Donk, jan m te di l lan, nan videyo an, mwen te deja montre nou kòman nou menm Ayisyen nou kapab fè l. M panse videyo sa a l ap ede nou. Pa bliye non pa m se Evens Paul. E si se pou la premyè fwa w tonbe sou chanèl lan, pa bliye pataje e kite yon kòmantè. E pataje l, mete l sou tout, e abòne, mete l sou tout, jisteman pou kapab jwenn videyo a chak fwa ke mwen lage yo. Chanèl lan rele Ayisyen Ini, yon chanèl mwen kreye espesyalman pou m kapab ede kominote ayisyèn lan, sitou nan domèn enfòmatik. Ok. Donk, se sa, mezanmi, e m panse videyo sa l ap ede nou. Donk, pa bliye kite kòmantè pa w lan. E si w gen dout, ou kapab poze kesyon anba videyo an, epi m ap reponn ou. E di m ki kote tou ke w ap gade videyo sa.